anndan videyo a. E vwa ki ap nan background nan, se mwen menm ankò k ap pale. Nou kontan pou fason ke ou sipòte nou, pou fason ke ou ankadre nou. E Bondye p ap manke pa beni w pou sa. Mwen anvi chanèl la grandi, menm jan ke anpil nan zanmi fanmi nou yo anvi chanèl la grandi. Pa bliye abòne, depi w vini sou paj lan ou poko abòne, w ap jis klike ti bagay wouj ki anba li make subscribe or abòne. So w ap jis klike sa epi w ap fè sa. Dezyèmman, w ap gade videyo a epi pa bliye ban nou yon like. Mwen p ap fè bagay lan san prensip, mwen p ap di w pou w like san ke w pa gade videyo a, paske w ka pa renmen l. Men si w pa renmen l, ou pa bezwen fè sa. Jis bay vag, men si w renmen videyo a, pa bliye ban nou yon like, se ki se ban nou renmen paj la, e pa bliye pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, e sa ap fè nou plezi, sa ap agrandi paj lan plis chak jou. Nou konnen ke ou konprann e w ap fè sa pou nou. Bondye beni w. So, videyo ke ou pral tande la, nan background nan, mwen pral pale se kijan mwen menm pèsonèlman, se pa yon powèm ke m pral di, se pa yon bagay ke m ap li, men se sa ke m santi. Se sa ke m santi de peyi nou, se sa ke m santi de sa k ap travèse nou depi 18 me 1804 a 18 me 2020, ki fè peyi nou 216 an. 216 an de soufrans, dimilyasyon, 216 an ke anpil bagay ap rive nan peyi a, maladi ap tonbe sou nou, lanmò, anpil bagay ap rive nou nan peyi a. Men m konnen ke avèk Dye, bagay yo gen pou chanje, Bondye gen pou l fè nou gras. So, se tout sa ke nou pral pale nan videyo a, e koregrafi ki nan videyo a, se mwen menm ankò ki fè l pou ou. M panse ke w ap ankouraje m plis aprè w fin gade videyo sa, w ap ankouraje nou plis. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Thank you so much. Ayisyen, Ayisyèn, mwen swete w bòn fèt drapo. Non pa m ankò yon fwa se Michanda e mwen vle fè w plezi avèk yon ti videyo sou drapo nou an ki se drapo ayisyen nan ble e wouj. Ou kapab wè tout sa k ap pase yo la, tout sa ki pral pase yo la, se bagay ke nou fè lakay nou etanke Ayisyen, Ayisyèn. L'un des principaux symboles de la liberté haïtienne est le drapeau haïtien créé à Cayenne, une ville située à l'extérieur de Port-au-Prince. Le 18 mai 1803, depuis lors, le 18 mai est célébré comme le jour du drapeau haïtien, car il est devenu un symbole de fierté, d'unité et de liberté individuelle. Mais ça a été vraiment en 1804 et en Haïti, le jour du drapeau est une grande fête nationale célébrée en grande pompe sur le terrain du palais national et de toutes les villes du pays. Également, dans tous d'autres pays avec un grand nombre d'Haïtiens. Aux États-Unis, les Haïtiens rendent hommage à Toussaint Louverture, Jean-Jacques Dessalines, Henri Christophe, Alexandre Pétion et Catherine Flon. Alò, nou pa vle kòmanse kontinye videyo a an fransè, paske lang prefere nou menm se kreyòl. Mwen santi m kontan, m rejwi lè m ap pale de peyi m. Yon peyi kote m soti ke labapen, figmi, zaboka e anana, tout fwi yo, se te fwi ke nou manje. Timoun pa bezwen spageti, timoun pa bezwen cheese, timoun pa bezwen hot dog pou breakfast yo. Men anvan l jou, nou chache ti bokit nou pye atè, n ale nan jaden an. Nou ale manje, nou ale bwè. Kisa nou manje? Nou manje mango, nou bwè kokoye. Se tout sa ke nou fè. So, sa vle di ke se yon fyète pou nou menm, pou nou pale de peyi nou. Ayiti, yon peyi ke m renmen anpil, yon peyi ke w renmen anpil, yon peyi ke zansèt nou yo renmen anpil, yon peyi kote lonbrit nou te koupe, yon peyi kote manman nou ak papa nou soti, kote grann granpapa nou soti. Nou santi nou kontan pou nou pale de li. Men pafwa, peyi a ban nou dlo nan zye. Lè n ap gade kijan agrikiltè yo pa janm rekòlte anyen ankò. Yo di peyi a pa ka bay manje ankò, men nou pa konnen kisa ki lakoz. Peyi a pa vle bay mayi, li pa vle bay anyen ankò pou moun yo manje. Grangou vle fini avèk elèv lekòl. Grangou vle fini avèk granmoun nou yo. Grangou vle fini avèk timoun. Men n ap mande kote sa pwale nou pa konnen. Ayiti s on peyi ke m renmen anpil, Malgre tout soufrans, imilyasyon, difikilte, malgre tout sa nou pase, tout mizè nou pase anba men lòt peyi, malgre tout sa n ap andire, malgre m pati kite l ki fè m tris anpil, men m toujou renmen Ayiti. Ayiti se yon ti peyi ki te sitèlman dous. Nou pale de Ayiti lontan. L'Haïti c'était la perle des Antilles, kòm pou ou menm, pou mwen menm ki konnen sa. Ayiti se te yon bèl ti peyi. Ayiti tout plen avèk richès. Men, koz sa k ap rive kounye a la, koz tout sa k ap pase nan peyi a kounye a la, anpil jèn a oblije kite peyi a. Anpil jèn oblije ale viv nan peyi etranje. Anpil nan nou nou an Chin, nou o Chili, anpil nan nou nou nan Sendomeng, anpil nan nou nou nan lòt peyi, Ozetazini, Ajantin, tout lòt peyi an Frans, nou pati kite peyi nou. Men poukisa? Se paske peyi a pa ofri nou anyen. Lajenès ap kriye, lajenès ap mande kisa peyi a pote pou nou. Men lè yo gade yo wè peyi a pa pote anyen, yo fini lekòl, yo pa ka ale nan inivèsite. E sa ki arive fè inivèsite yo, yo pa menm ka travay. Rezon pou lakèl yo pa ka travay, paske pou yo travay fòk yo gon marenn, yon parenn andedan ki pou ba yo plas lan lè yo aplike pou travay lan. Men n ap mande kote sa yo prale. Nan lòt peyi yo pa trete nou byen. Lòt peyi yo lè nou di nou se Ayisyen yo gade nou mal. Lè nou rive o Sendomeng, yo gade nou mal, yo maltrete nou. Nou rive an Chili se menm bagay la. Nou pase nan Etazini se menm bagay lan. Lè nou pale nou di nou se Ayisyen, y ap poze tèt yo kesyon èske yo ka kwè nan nou, èske yo ka ban nou ranplase, èske yo ka ban nou ranplase yon plas ki enpòtan, paske yo pa kwè nan nou. M ap mande kote sa pwale. Ayiti cheri, mwen renmen w ak tout kè m. Manman m, se la l soti, yon fanm ki vanyan anpil, e manman nou tout, prèske se la l soti, m kapab di se la manman nou soti, paske grann nou, gran grann nou, se la yo soti. E Ayiti pa gen pi bèl ti peyi konsa, ou manje avèk men jan ou vle, pa gen okenn pwoblèm avèk sa, ou pa janm tande w pran mikwòb, ou pa janm tande viris, ou pa janm tande sa yo konn touye nou lontan. Men kounye a la, anvan ti vire se maladi, anvan ti vire se pwoblèm, anvan ti vire se difikilte. Nanpwen peyi pran imilyasyon konsa ke Ayiti. Nanpwen peyi pase mizè konsa se ke Ayiti. Ayiti cheri, poukisa w ap pase mizè konsa? Ayiti cheri, chak jou m ap reve avèk yon demen. Chak jou m ap panse ke w ap pi bon, men de jou an jou ou vin pi mal. De jou an jou bagay yo parèt pi difisil. De jou an jou bagay yo parèt pi move. Chak jou nou leve, n ap mande, kote vi sa pwale? Pa janm sispann gen kidnapè toupatou. Lontan se te nan vil, nan kapital la, Pòtoprens ke nou te konn tande yo kidnape moun, yo tire moun. Men kounye a la toupatou, toupatou nan peyi a, y ap touye moun, y ap fè krim, y ap kidnape moun. Kote peyi sa pwale? Kote Ayiti m lan pwale, Ayiti cheri m nan? Kote sa pwale? Sa pa rive la sèlman, men tou vivan yo manje moun, yo boule moun tankou vyann. N ap mande èske se grangou ki koz nou pa konnen. N ap mande èske se Satan ki anvayi peyi a nou pa konnen. Men nou konnen, Bondye gen pou l di yon mo pou ti peyi Dayiti. Bondye gen pou l di setase pou peyi Dayiti. Bondye gen pou l di li gen pitye, li fè nou gras. Paske li son Dye de gras. Li wè soufrans nou. Nou bouke soufri. Nou bouke kriye dlo nan zye Ayiti. Sifi pou lave peyi a. Paske prèske tout moun gen yon pwoblèm. Tout moun gen yon dlo nan zye. Moun yo rive nan yon moman yo vin pa konn poukisa pou yo kriye ankò. Paske lè yo kriye pou sa, yon lòt parèt, lè yo kriye pou sa, yon lòt parèt an menm tan. Ayiti cheri, poukisa w ap soufri konsa? Nou sonje lè nou te piti, nou te gen ti jaden nou, nou te konn fè ti plant nou pou kont nou, ti plant yo donnen, nou manje. Lè n al nan vakans, nou pa manje anyen, nou pa manje manje sèl. Sèl sa nou manje, se manje ki nan jaden granparan nou yo. Se manje ki nan jaden, se bwè kokoye, se manje anana, se manje mango, se manje tout sa, fig mi menm, se pa pale. Men kote sa yo, timoun kounye a pa menm ale nan jaden ankò paske jaden yo pa gen anyen nan yo. N ap mande kote peyi nou an prale. N ap mande kisa k ap rive nan 2 zan ankò. Kisa k ap rive nan 5 an ankò. Ayiti cheri, chak fwa m panse avè w, li mete dlo nan zye m. Chak fwa m panse avè w, li fè m anvi kriye. Chak fwa m panse avè w, li fè m tris. M ap panse avèk fanmi m yo ki dèyè. M ap panse avèk zanmi m yo ki dèyè. M ap mande kijan lavi yo ye. M ap mande kijan yo pral devni yon bagay demen. Ayiti cheri, mwen renmen w. Ou se zantray mwen. Ou se zantray granparan mwen yo. Ayiti m ta renmen wè w bèl ankò. Ayiti m ta renmen wè w ap fleri ankò. Ayiti m ta renmen wè w parèt avèk tout chalè ou te genyen avan. Ayiti cheri, poukisa w ap soufri konsa? Yon kesyon n ap poze tèt nou chak jou, pouki se nou? Pouki se nou k pa ka manje? Pouki se nou ki pa ka dòmi? Pouki se nou ki pa gen lopital? Pouki se nou, pouki se nou, pouki se nou? W ale lopital la lè w rive, pa gen kabann pou kouche. W ale lopital la lè w rive, pa gen ase doktè, enfimyè ki pou pran swen w. Pouki se nou, pouki se nou? Nou pa ta dwe mal konsa. Nou se premye nwa ki te pran endepandans nou. E poukont nou nou te pran endepandans nou. Men n ap mande poukisa se nou ki ap soufri plis kounya. Poukisa se nou? Èske se peche nou yo ki mete nou nan sitiyasyon konsa? Pouki, pouki, pouki se nou? Ayiti cheri, nou renmen w. Mwen sonje lontan, lè nou konn ale nan dlo a, bò larivyè a, n ap lave, n ap bay blag, dlo a ap koule, dlo a fre. Nou bwè dlo a, nou lave ak dlo a, nou fè manje avèk dlo a. Men kounya la, tout kote se mikwòb, tout kote se viris. Ayiti cheri, poukisa se nou? Poukisa se nou ki pi ap soufri? Poukisa se nou gen plis moun ki mouri pou san rezon? Poukisa Ayiti? Poukisa? Poukisa? Oh, nou pa konnen poukisa. Men nou konnen yon jou Bondye gen pou l reponn priyè nou. Bondye gen pou l di sètase, Bondye gen pou l di se sa se twòp pou Ayiti. Bondye gen pou l di sa. Mwen sonje, chak fwa m ap di sa, mwen anvi kriye, m pa anvi pale de li. Men se yon istwa nan peyi nou, fòk nou pale de li. Se te yon evènman ki te pase nan peyi nou, fòk nou pale de li. Kote nan 12 janvye, mwen menm k ap pale avè w la ki fè m renmen peyi m konsa, ki fè m anvi mouri pou peyi m konsa, paske m te la 12 janvye 2010, mwen sonje 10 ans de cela, mwen sonje kisa k te pase. Mwen te manke pèdi lavi m e anpil nan frè nan sè mwen yo pèdi lavi yo. Anpil nan pèp la pèdi lavi yo. Ayiti, poukisa chak ane nou gon evènman? Poukisa lè se pa tranbleman de tè, se dlo? Ayiti, poukisa? Poukisa Ayiti? Oh, n ap soufri anpil. Men Bondye gen pou l di yon mo. Pran kouraj Ayiti. Pran kouraj, pa dekouraje. Pa dekouraje. Rete nan lapriyè, Bondye gen pou l di yon mo pou nou. Bondye gen pou l di yon mo pou nou paske nou pa ka rete konsa. Nou gen nan timoun nou yo ki fenk fèt. Lè n ap gade yo, n ap mande ki avni yo. Aprè 10 an, kote y ap ye? Nou pa konnen kisa nou ka di. Men Bondye ka di yon mo. Bondye ka di yon mo. Ayiti se te ti peyi m te m renmen anpil e jiska no jou mwen toujou renmen Ayiti. Menm si w tande jan l ye m toujou anvi al pase vakans Ayiti paske lè vakans, lè m ale lakay granpapa m, se moman m pi byen pase. M pa anvi pou lekòl ouvri paske mwen byen dòmi anba kay tòl, anpil lapli ap tonbe, m manje anpil fwi, mwen manje tout kalite bagay natirèl. Men konnya la, se pa menm. Men pafwa nou kite peyi a, 3 tou nou tout ki kite peyi a, se pa paske nou pa ta anvi rete nan peyi a non, men se mizè, soufrans, imilyasyon, desepsyon, nou bouke, nou fatige, se sa yo ki rann nou pati. Men Ayiti, menm si m ale m gen pou m retounen nan pye w, menm si m ale Ayiti m gen pou m tounen, m gen pou m retounen nan pye w paske w se peyi m. M ap toujou renmen w Ayiti, m ap toujou renmen w paske w se peyi m, se la m soti. Si konnya bagay yo pa bon, nou pa ka rayi w pou sa. Anpil fwa, nou rive kèk kote gen moun ki pa anvi di yo se Ayisyen paske pou jan yo trete nou. Men mwen menm li toujou yon fyète pou m di m se Ayisyen. Li toujou yon fyète pou m di m se Ayisyèn natif natal. Paske m konnen kote m soti. Se vre lakay pa bon. Se vre lakay gen soufrans, lakay gen difikilte. Men m pa dakò. M pa dakò pou m rejte lakay. M dakò pou m toujou anvi rete lakay, pou m toujou anvi pale de lakay. Pafwa nou chita men nan figi, n ap panse avèk kisa nou pral manje, nou grangou. Men sa m renmen an se ke Bondye toujou ouvri pòt. Mentenan, labapen ak zaboka, sa ke nou mwen renmen anpil, E ou menm ou ka konn kisa ki labapen. Paske labapen se yon bagay ki vrèman bon. Le maten, lè w bouyi yon tèt labapen, ou manje l, li gen plizyè grenn nan li, ak zaboka li vrèman bon. E lontan, paran nou yo te konn viv byen, kè yo te kontan. Paske te, lè yo plante, yo te konn jwenn rekòt. Ak rekòt sa yo manje, ak rekòt sa yo peye lekòl. Mwen sonje, mwen sonje, mwen pa vle pale de sa ankò, men mwen sonje granpapa m. Granpapa m avèk rekòt jaden li, li peye lekòl pitit li. Avèk rekòt jaden li, granpapa m konn ban nou manje. Avèk rekòt jaden li, granpapa m konn fè anpil bagay. Paske latè te konn donnen. E sa te rann kè paran nou yo kontan, granparan nou yo kontan. Yo toujou ap souri. Lontan, granpapa m konn ap esplike m ke 50, 50 kòb ba yo manje. Men kounya, nou pa ka di 50 kòb ka bay manje ankò. Kounya la, menm si ke yon moun ta genyen 6000 goud nan men l, li pa ka manje sa l ta vle manje a vre. Men poukisa? Kot peyi a prale? Tanpri papa, di yon mo pou nou. Di yon mo pou nou. Mete lajwa ankò nan kè nou. Mete souri sou granmoun nou yo, sou lèv granmoun nou yo. Tanpri papa, di yon mo. Nou anvi w di yon mo pou peyi a. Ayiti cheri, mwen renmen w. Ayiti cheri, mwen pap janm bliye w. Ayiti cheri, ou se kè m, ou se zantray mwen, ou se tout sa ke m renmen. Paske yon peyi rete yon peyi, yon nasyon rete yon nasyon. Ayiti cheri, mwen pap janm bliye w. Menm si ou ta wè m ale kite w, pa panse ke m bliye w. Petèt difikilte lavi, imilyasyon, rann nou pati pou peyi etranje ke nou pa ta vle ale. Anpil, sa ki pi mal nan pati pou peyi etranje, anpil nan frè nou yo, nan sè nou yo pèdi lavi yo. Anpil nan fanmi nou yo pèdi lavi yo, yo mouri nan batiman. Yo pa menm rive kote yo ta prale a. Tanpri Bondye, di yon mo pou peyi Dayiti. Di yon mo pou peyi Dayiti. Pèp ayisyen, mwen swete w. Mwen swete w bòn fèt drapo, pa dekouraje. Si kounye w pa ka fete fèt drapo a, pa dekouraje. Bondye gon rezon pou sa. Mèsi paske ou te pran ti tan pou gade videyo sa. Pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. E ban nou yon like si w renmen videyo sa. Sa se tout sa nou te vle prezante a ou menm. Mwen pa t vle pale san yon koregrafi. Mwen te fè koregrafi sa pou m te kapab.